M t ap bliye w. Mwen renmen an, manman. Mwen renmen an. Ce n'est que le commencement, ma fille. Mwen renmen an, men an bèl. Ti men an, mwen wè l. Men an trè bèl. Félicitations. Ok? Paske nou frekan twòp. E pa kochon ou t ap met sou pwofil ou. Dwèt ki t ap peze pou te chanje pwofil ou an kochon. Ou t ap joure m vòlè kochon. Ou t ap asosye foto m wè men an. Ti dwèt men an, men ou t ap peze an. M wè men an. Kounye a ou te vle pou m tris tou? M wè l. Ou poko wè toup toup. Kounye a, jounen jodi a, yon alèji m gen nan men m. Yon alèji. Ou moute live, w ap fè konnen ke se, bon, e si m itilize sa kont ou, masisi? Enbesil, ou toujou panse ou pi entelijan sou TikTok la, ou pi sòt. Mwen lè moun ap pale, oh, nko di edike, edu dan gyèt, ou pi sòt masisi. Ou pa panse dyòl ou, dyòl ou pitit, dyòl ou pitit ankò Kendji ka fè w pa ka sòti lakay ou wi. E si m pran videyo sa w te live la m itilize l kont ou? M gon premye videyo ke w te di m retire yon timoun pou m fè fritay, sa e premye bagay ki ka kondane w. Ke m pako itilize l kont ou, m gen pou m itilize l. Kounye a w moute sou live ou fè konnen ke men sa m malad ladann nan se ou menm. E si kounya m pran tou 2 video sa yo m itilize kont ou masisi sòt masisi enbesil. Hein? E si m fè sa kounya? Kounya w tèlman, ou tèlman, ou tèlman. Kounya e jan de moun sa wi. Kounya nap, pou yon moun ou kanpe, pou yon kokenn kanpe di e bandi. Bandi Ayiti ap touye moun, bandi kè sal, bandi pap chanje. Uncle Kendji, ki diferans ki gen ant ou menm ansanm avèk bandi kap touye moun Ayiti yo? Tonnè boulem, Uncle Kendji son bandi li ye tou, son bandi. Ki diferans ki gen ant ou menm a bandi Ayiti? Paske lè machin te kraze tèt Black dwòl la, ou te moute live, ou te kontan, ou tap fete, ou di se ou menm ki fè sa. Ou di se ou menm ki fè sa. Jounen jodi a m gen yon alèji nan menm ou moute live ou di se ou menm ki fè m sa. Epi wap pale wap di konsa ke bandi sesi bandi sela. Ki diferans ki gen ant ou menm a bandi? Ki diferans ki gen ant ou menm a bandi? Masisi chawony. Ki diferans? Hein? Se dyòl ou kap kondane w. Ou visye, ou soumoun, ou sòt, ou enbesil. Epi ou toujou panse w se masisi ki pi edike, ki pi entelijan, ou pi sòt Uncle Kendji. Ou pi sòt. Pou fè 2 grenn kado fò w moute pou radote sou live. Epi ou pa menm konnen ke, ou pa menm, e on TikTok, ou vire sèlman, blogè koupe w. Yo koupe w epi yo poste w. Kounye a ou pral fè je w chèch, avan menm ou bezwen moun pran gen pitye pou ou, ou moute sou live, ah yo te touye frè m nan. Bon kwè masisi rizyèz tankou w. Bon kwè masisi je chèch tankou w. Oh yo te touye frè m nan. Yo te touye frè m nan Pòtoprens. E pa ou, e pa pou, ou wè lavi sa Bondye. Ou wè lavi sa. Bon kwè masisi je chèch tankou w. Yo te touye frè m nan. Avan moun bezwen moun pran senpati pou ou. Yo te touye frè m nan. W ap fè je w chèch. Epi le jou menm ou yon moun gon pwoblèm ou se premye moun ki pou moute pou kontan. Epi w gen kè sansib paske yo te touye frè w la Pòtoprens. Bandi te asasine frè w la. Kòman yon moun tankou w ki gen kè nwè, kè sal konsa, avan yon bagay rive yon moun ou se premye moun ki pou kontan nan sa k rive moun nan, epi ou toujou ap pran pòz ou gen, ou ap kriye, bay. Kounye a nan tèt paw la, nan tèt paw la, ou gentan ap imajine la, wi, m swete men Dadou a koupe, men an pouri, oh l te anmède m twòp. M te anmède w masisi, kisa m te fè m te anmède w? E mwen k te di w vòlè kochon? Kiyès ki te vin a bay vòlè kochon? M rekonèt ou, M soti menm kote ansanm avè w, non m pa rekonèt ou, m pa t zanmi w. M pa t leve menm kote ansanm avè w. E mwen ki te vin avèk pawòl vòlè kochon an? Non. Ou pa ka, gade, ou pa ka gen pwoblèm pou moun k ap di w vòlè kochon. E menm si m ta di Uncle Kendji vòlè kochon, ou pa ka gen pwoblèm paske Dadou di w vòlè kochon. Piske ou te di Dadou konsa, fritay m ap fè a s on timoun mwen retire pou m te fè fritay pou m vann. Poukisa w gen pwoblèm la? A vle di pawòl vòlè kochon an pi brile ke yon retire yon timoun fè fritay pou vann? Li pi brile? Hein di m non. Li pi brile? Pandansetan se ou ki te chache m kont, ou ki te anmède m. M pa t janm anmède w. Ou leve yon bon maten, ou leve nan mouda m. Ou leve nan mouda m. Fè live, fè live maten, midi e swa. Di m sesi, di m sela, di m se lòt bò. Kounya la menm wap vin di konsa ke oh c'est le commencement. Gyèt manman w Kendji a 3 fwa pa jou a tout twal san nan mouda manman w chawony santi padon. Boul nan gyèt manman w ankò Kendji. Bon si w vle atake m mistikman kounya masisi. Fè l kounya. Fè l kounya. E mwen menm m pap menm gen tan pou m nan moute live pou m di Uncle Kendji ou wè sa ke nan gyèt manman w ankò Kendji. Fè l kounya. Chawony. Presyon a ban mwen. Ou pa konn kijan m te fèt 1. Ou pa konn kòman m te sòti nan devan manman m. Presyon a ban m masisi. Moun ki pou pè w k ap pè w. Moun ki pou pè w k ap pè w. Dayè mwen menm m pa chèche w kont. M pa chèche w kont. Moun ki pou pè w k ap pè w masisi. Mwen menm m pa ka pè w. M p ap janm pè w. Bouda k ap si dyòl k ap souse tou bouda. Retire dyòl ou sou mwen m pa ka pè w masisi. Dadou p ap janm pè w. On lòt moun nan tiktok la. Ou ka moute live w ap radote. M di a m p ap reponn ou. Manman m ka di a pa reponn. Ou pa bezwen al moute live non. M p ap reponn. Men tounen kraze m Uncle Kendji w se dènye moun pou m ta pè. E anpil nan nou nan tiktok la nou konnen m pa pè non. Sa ka rive m pa vle pale nan live. Menm jan dyòl nou sal la m di nou kote nou t al pran klas chawony lan m te chita ansanm avè nou. M te nan ban dèyè a. M te aprann li ansanm avè nou. Jan nou ka di kaka m ka di l tou. Jan nou ka desann kilòt nou, pantalon nou pou n griyen mouda nou sou moun, m ka griyen l sou nou tou. Nou konnen mwen m pa pè nou e m p ap janm pè nou tou. Bann chawony. Lè nou moute n ap di kaka, n ap joure, n ap site non, nou panse mwen menm Dadou m ka pè nou. Pa gen pyès kalanbè m ka pè. Pa gen pyès chawony sou tiktok la m ka pè. Avantaj ki genyen, menm jan n ap di, m ap di tapote, tapote a nou tout ap di tapote, tapote, tapote tou. Men, men, gen yon bagay, nan di tapote, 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 tapote a, si m fè yon 300 dola oubyen yon 200 dola, mwen pran 300 dola sa m konvèti l, m al achte yon kès zòrèy, m fè ti fritay lakay mwen, oubyen m sòti deyò m al vann. Avèk nou menm. Se sèl nan tiktok la nou manje. E sak fè nou mete tu voudras nan tiktok la. Nou fè bòs yo menm si yo pa ta anvi voye kado. Depi yo antre nan live nou y ap voye kado. Bann chawony. Nou menm ayisyen nou gate tiktok la a maji. Sitou pou masisi sa yo. Menm si yon bòs pa ta vle, depi yon bòs la pase nan live li voye kado. Nou vegle je tout bòs yo pou yo voye kado. Nou achte yo. Nou achte pòch bòs yo. Yon bòs la nan live, bòs, nou gen bòs la pitit, yo pa ka regle tèt, yo pa ka itil tèt yo anyen isi a. Pandan nou menm nou fè kay sou tèt yo, n achte machin sou tèt yo. Maji nou fè. Mwen menm nou konnen lestomak mwen glise, m p ap pè pale. Bann langyèt manman nou. Sitou pou ou menm masisi tèt kalbas. Ou toujou panse e ou ki pi edike. Esther mèsi. E ou ki pi sesi. E ou pa konn anyen Kendji. Ou pa konn anyen. Ou pa wè depi semèn sa maji a pa mache ou poko jwenn kado ou fou ou anraje. Kounye a semèn sa e sa w t ap ret tann se pou yo te ba w glwa. Pou yo te di konsa, oh se gras a uncle Kendji wi ki fè tèl bagay, ki fè sesi, ki fè sela, ki fè selòt bò, Ariana sesi, Ariana sela. Mwen depi lè m te wè ke Ariana se sou paj pale anpil show a l te kòmanse. Ou menm avèk tout masisi parèy nou an, nou retire Ariana sou paj pale anpil show a nou vin mete l sou paj nou pou n te ka fè l kado. Nou pa t renmen Ariana vre, sitou pou ou menm Kendji tèt kalbas sa, sitou pou ou menm. Ou pa gen anyen, depi se bagay ki gen lajan, kote ou ka antre yon 2000, yon 3000 dola, Pa gen lanmou vre, se enterè paw wap jere. Ou pa wè dènye jou bagay Ariana te gen poul desann Ayiti a. Ariana moute sou live ou. Ariana fè 6 milyon, nan 6 milyon Ariana e 1.8 milyon te pran wi visye vòlè dwèt long. Ou vòlè nan tout sans. Ou panse w ka pale ansanm avèm. Moun ki pa konn tiktok, mwen menm mwen konn tiktok. E 1.8 milyon te pran nan kado, nan kado Ariana wi. Nou wè ti nèg la vini, se sou paj pale anpil show Ariana te kòmanse. Nou voup nou retirel sou paj pale anpil show a. Ariana konn live la. Oh vi desann vin sou live mwen an manti pou nou ka fè kado bann visye. Epi nap pran pòz nou tap sipòte. Nou menm depi kilè, sitou pou ou menm masisi sa w konn sipòte, ou konn renmen. Ou konn sipòte, ou konn renmen. A ki kè? A ki kè? M kwè tout pòz wap pran pòz, wap pran pòz sansib ou. Se azil ou wap jere visye. Se azil ou wap jere. Mwen depi w pou moute live wap pran pòz. Oh, yo te touye frè. Yo te touye. Poko wè masisi rizye pase w. Tounen boule. Men nan tou bouda sèlman w te ka fè bagay. Paske Bondye pa tap ba w bòbòt. Depi nan nesans ou Bondye te wè se nan tou bouda pou l te fè w pran zozo, ou pa tap ka pran zozo nan bòbòt. Paske w rizye twòp. Ou visye, w rizye, moun tankou e nan tou bouda bwa sèlman ka antre la nan ou. Li pap ka antre nan bòbòt ou. Yo te touye frè Pòtoprens. Rizyèz, je chèch. Epi avan yon bagay pase yon moun, ou ta vin moute, ou ta vin fè kwè se ou menm. Bon kounya si jou demen si Dye ve demen lendi a la, m al pote plent pou ou a 2 videyo sa yo masisi. Kounya moun TikTok pral di m mechan. Gad sa k te pase.